ap dòmi de nan zye m, santi m tou dekouraje. Se avè m vin reflechi. Bon, frè Julio. Kòman w ye la, sè? Nan lè sa w ap travay, frè. Kòman w konnen se ou k pou fè l? Ou pa gon lòt moun avè w, se ou k pou fè l. E kote ti mesye yo te gen ansanm avè w la, ki ap travay ansanm avè w? Tout jounen yo nan jaden ansanm avè w, ap travay byen avè w. Men ou genlè fè ti mesye yo pase twòp mizè, yo ba w vag, y ale kite w. Monchè, mwen k voye yo ale. Mesye yo te kòmanse twò angran pou mwen frè m voye yo ale. Voye yo ale. Nèg yo kòmanse ap pale panyòl, yo gen foli, foli renmen, se pitit mwen m wè yo y ap manke. Bon, monchè, m te djèlpe, m voye yo ale. Monchè frè Julio pa t dwe fè sa, yon sitwayen kon ou gade nan travay ou ye konnya. Ti mesye t ap byen itil ou. Ou wè konnya ou enpòtans ti mesye yo konnya ou menm ki yon sitwayen se konnya se ou menm ki tounen dèyè ap fè vye travay di sa yo sanble w konnya ou vin sanble a yon restavèk konnya. Monchè, ou konnen lavi a se konsa l ye, se revè lavi a l ye. Yo te byen abitid mwen se vre, bon, m voye yo ale. Bon, prezans yo byen enpòtan pou mwen. M manke mesye anpil. Bon, men. Men frè Julio, egzamine w byen. Si mesye yo la ap rann ou sèvis, hein, levanjil ou ye, fò si ou menm ki levanjil pou moun pa ka viv bò kote w frè Julio. E mwen menm ki yon payen menm. Hein? Moun mesye yo la tout jounen ap travay ansanm avè w, y ap ede w. Epi lè dimanch ou kanpe, m ap pa dimanch pase, m ap pase devan legliz la, m tande w ap preche. Bèl pawòl sa yo k t ap sot nan bouch ou frè Julio epi se sèlman nan bouch yo soti ou pa fè aksyon an vre. Sèvitè ban m di w yon bagay. Malè a lòm ki se konfye an lòm mesye. An kounye a bèl pawòl sa yo k t ap sot nan bouch ou a se pou gran mesye yo t ap soti. Ban m di w yon bagay. Se nan zafè moun menm ou santi w ta boure bouch ou. An sa m ap di w la se nan afè moun mete, kòm ou pa wè verite a? Verite? Ki verite l ye? An, m genyen yo la, e ba yo manje maten, midi, swa, se vre y ap ede m, men, paske m kretyen, m pote yon bèl mesaj, pou m genyen yo, lè m bezwen yo, y ap vòltije toupatou nan lari. Kounye a la, yon pwoblèm rive yo, kisa w ap fè? Se mwen ki t al chèche yo Ayiti, sa m gen m fè? M voye yo ale! Men m sonje nan mesaj ou t ap pale, nan mesaj ou t ap preche a, ou t ap di, se pou moun ki pi fò a pou y ede sa k pi fèb la. Men kounye a, lè yo t ap ede w, paske yo pa t gen mwayen, kapasite, men ou menm ki t ap preche sa k pi fò a e pou ede sa k fèb la, epi kounye a ou jete yo, pou latèt ti grenn manje w ap ba yo. W ap fè m, kounye a la, w ap fè m lamoral. Ou soti kote w soti, ou vin lakay mwen, ou vin fè m lamoral. Ou konn sa w ap fè pou mwen? Rann mwen sèvis. Kanpe deyò a pou mwen. Ban m lakwa, ban m lakwa. Alò frè Julio m ale. M ale, se te yon plezi. M ale. W a konn enpòtans travay, tande. Ban m lakou a. Moun ap travay avè w, ou pa konn valè l, ou pa konn kòman pou jere l. Kounye a w tounen yon restavèk. Sa pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Men se vre wi. Se vre. Moun nan soti kote l soti, hein, pou l vin rantre nan vi prive w, vin pale m de prèch m t ap bay legliz. Wi m te preche, men kisa w gen pou vin di sa la? Dayè ou pa menm kretyen menm, kisa w gen pou wè nan sa? Hein? Moun konsa, ou pa gen pou kite moun sa vin lakay ou e mete l deyò. Moun nan vin gate san w wi. Gate san m total kapital. M pap travay ou jwenn mwen m ap travay. M pa mande w pou ede m. M pa mande w pou ede m. Dayè se mwen ki t al chache mesye yo m vin avè yo. Sa w gen pou wè si m voye yo ale? Ou te ba yo manje pou mwen? Ay moun ki ba yo, m mete w deyò. M pap tounen lakay mwen ankò. O! Non, pèmèt menm monchè. Sa m di a se verite wi. Se verite. Mesye yo te byen itil mwen se vre. M se pa wè m pa wè sa men m pa ka kite moun nan vrèman vin sot kote l soti pou vin pale de zafè l. Mesye yo itil mwen men se sa k fè m menm m al chèche yo. A konklizyon sa a pran. Se lè m rive m fin pale ak papa yo. M a wè kisa y ap di. Mesye yo vrèman, Grann Dèdè te vrèman itil. Menm si l fè bouch mwen pale anpil. Bon nève an byen travay. Men, kòm sa deja fèt deja. Men se sa k fè m mal la. Bon, m al nan jaden m ba yo, m ba yo viv pou yo pale. Se pou m pran machin nan pou m sal li. Se mete viv la nan machin nan, epi sal li, yo menm y ap galvanse. Bourik yo te konn moute Ayiti. Bourik, cheval. Se pa menm cheval yo menm. Cheval moun vwazinay ba yo chanje. Vin isit bezwen pou moute machin. M bon lè m al avan w vrèman. Bon. M achte gade bèl rad m achte m ba yo pou y ale. Hein? Yo byen kontan rad yo pou y ale. Mete yo sou machin voye yo ale. M regrèt vrèman men m al chache sa yo vle a fè. Gad kòman fòs fòs li kongo. Kisa m ap fè? M ap kite travay la. M al chache mesye yo. M al chache yo pou yo vin ede m travay. M pa menm konn si y ap vle ankò paske m voye yo ale. An malonètman. E m di yo manje twòp. Bon kounya la ou konn mesye sa ap la ap detounen. Kounya fò m al bay yon byè Ayiti. Anben, fuck sa. Se revè lavi. Kounya mwen menm m voye yo ale paske yo manje twòp, kounya mwen sèl m ap travay. Mwen sèl m ap travay. Mwen pa gen pwoblèm ak sa. Waw, se sa k sa rete. Se yon machin sal. Pousyè. Pousyè ap manje machin nan. Ay lavi. Alon lavi mesye. Hey. Alon revè. Ki moun sa k ap kraze pòt la konsa? Oh! Kiyès sa k ap kraze pòt la konsa? Oh! Nènè! Oh! Frè! Dat m pa wè w frè m. Monchè, chak fwa m mande pou m pa janm ka wè w. Oh oh! Ou konnen m prèske travay anpil travay, nou m prèske pa sòti. Bon, bon. Men m pa konprann. Gen travay ou te ye kounya la? Nan travay mwen ye, nan travay. Nan lè sa? Ah monchè, ou konnen. Oh, gran frè mwen, oh, oh. Anben chita non, chita. Monchè, gran frè mwen, e madanm e ti medam yo, kòman yo ye menm? Monchè, timoun yo trè byen. Madanm nan dèyè a, okontrè se yon ti dlo m vin pran la pou m bwè. Monchè, m ap travay di la. Men Wisner lè sa yo se lè pou poze, bon sitou gen ti nèg ki TikTok la ap mande pou chak lè, chak jou, tout lè, tout moun nan zòn nan ap mande pou nimewo telefòn yo pa ka jwenn non. Ou te voye chache TikTok? Monchè misye, m te voye chache misye. M depanse anpil kòb, anpil lajan, misye vini, misye lakay la kounya la. Men, gade depi sou moun misye wè, se ap mande pou, se pou y ap mande. Men, li gen pwoblèm tou. Chak pou m ta li ta vini, akoz li konnen madanm lan se panyòl, li pa byen tande, lè li akoz li pa tande. Ou konnen, se pwoblèm nan sa ki fè li pa janm ka wè w. Monchè, m te gen ti mesye sifradye yo la. Bon, m te fè yon erè, m voye mesye yo ale. Men kounya la, nan lè sa w wè la, m gon tè m ap netwaye dèyè a. M santi m bouke, m pa ta travay ankò. Men li gon nèg ki sot fè m fache la, m eksite. Li vini fè m moral paske m te voye mesye yo ale m ap travay pou kont mwen. Monchè, m oblije met nèg la deyò. Men sa k pase, sa k pase, sa k pase menm? L ap vin fè m moral, l ap vin di m se kretyen m ye, m ap preche levanjil, m pa t sipoze voye mesye yo ale. Met misye deyò m fè l ale. Men w konnen aprè m vin reflechi m wè se verite, genlè fòk mwen fè yon kout pye Ayiti al chache mesye. Monchè, se ti mesye yo ap te do travay la. Mete deyò, men se etan ou konnen se kretyen w ye. Lè se kretyen se pou preche yo, mete yo travay. Epi tou lè sa pa li pwòp travay tou. Bon, m te anvi fini avèk travay la, jiska mentnan m rete yon rès tè, m pral ale, m pral travay wi, sak fè m pap kenbe w anpil, nou pral travay, banm nouvèl madanm ou kòman l ye? Monchè madanm lan la ap fè efò. M ap gen pou m pase lakay nou wi, m gen pou m pase lòt bò a, men M ap bezwen chache pou m wè si m pou m wè titòk ou konnen. Timoun nan e ti fanmiy mwen li ye. M pa ka lage l. Bon jan misye ap jan misye ap mande pou ou si w te pase gade se yon fèt misye tap fè tèlman misye anvi vin kote w kote w rete li anvi lè w pale ak madanm epi tande lè w pale ak madanm nan se misye anvi wè w anpil wi. Eh bon titòk bon ou konnen non nou pa gen pwoblèm. M kontan wè w. Mwen kontan wè w. Mwen menm tou gran frè m mwen menm tou. Konnen ti frè m nou ye, nou te kite Ayiti nou vin Sendomeng. Bon. Yo no sé qué mandó ese hombre para allá. Mira cómo, al empleado te enseña, mira, mira cómo está trabajando solo, matándose ahí. Bueno, porque es que esos empleados se pusieron de mala fe, de mal humor, porque... Bon mwen m te vin fè wout pa mwen, ou konn sa avèk dominikèn mwen ye. M vin pa gen tan, m travay di, m ap travay le maten, m ap travay lakay la, m gen anpil bagay m ap fè, sitou ou konnen m gen fink lan kote moun y ap travay pou mwen, fòk mwen peye yo, fòk mwen la avèk yo, ou konnen. Ok, ok, men. M te ka pran nan nèg sa yo a vin travay avè m, men nèg yo tèlman parese, si yo travay nan maten, bon aprè midi ou ta di yo, se yon veritab pwoblèm. M oblije m fè travay mwen. Men lè ti mesye yo te la, m pa t konn mete yo nan jaden ap travay twòp, m te konn fè yo travay plis lakay la avèk madanm nan ede l. Men, mesye yo kòmanse vin ap montre m yon jès m pa renmen l, bon, m voye yo ale. Men m regrèt yo wi, paske kounya la e mwen sèl k ap travay. Gad nan lè l ye, m poko ka poze, fòk mwen travay. Men se yon bagay gran frè. Menm lè wè ou konn jan ti mesye yo ye, yo pat pou voye yo ale pou te kite yo la. A di lè ou wè yo kòmanse ap fè bagay ki pa bon lakay la, al avè yo nan fink lan. Mete yo ap mache netwaye pye bwa nan fink lan. Fink lan plen pye bwa. Mete yo netwaye dèyè pye bwa yo. Nèg yo ap fache. Netwaye dèyè pye bwa yo. Depi m fè yo pote yon ti sak, yo fache. M fè yo rache yon manyòk, yo fache. Bon. M voye yo nan peyi yo al jwenn paran yo. Sa fè m mal. Kounya m wè nesesè, li nesesè pou mesye yo te avèk mwen paske m wè prezans mesye yo manke m nan travay m ap fè yo. Bon, e pou kont mwen m ap travay. Men gran frè, men w gen kòb. Al voye achte mesye yo. Non, mwen m ap touse pye m prale, m pral pale avèk Sifradye pou m wè kisa l ap fè. Si l dakò, si mesye yo vle vini, m ap pran yo, m ap mete yo lekòl, m ap fè yo fè edikasyon yo. Bon. Men konpè, m pa kenbe w anpil paske m pral kontinye travay. M kontan wè w, salye madanm. Ay, m pral travay, mèsi. Ok, gran frè. Amour pou Wi, silvouplè. Sa Nènè di a se vre, se vre, m fin bwè dlo a kite m met bas, kite m met bas la la. Sa l di a se verite. M te gen pou m al chèche ti mesye yo. M pral chèche yo, bon, m pa konnen. M ap travay, gad ki lè l ye m ap travay pou kont mwen. Bon, gad koulè yon chemiz sou mwen lè sa. Pantalon mon nève te konn ap travay, se avè l m ap travay. Pou ki rezon m gen rad, men jan de leve tè, ap leve bokit sal bagay sou do m, se pa bagay pou m fè, m gen kòb, se pou m jere m on moun ki gen kòb, m pa gen dwa pou m ap travay di. Wi. Trabajando solo, matándose ahí. Bueno, porque. porque es que esos empleados se pusieron de mala fe, de mal modo, porque... Míralo, míralo, bueno. Bueno. Está trabajando solo entonces. ¿Y qué te dijo? Que él quiere una ayuda, no sé, pero que sus trabajadores no le sabían faena. Pero mira cómo está él ahí picando, él no va a terminar hoy de eso. Mañana esta va a terminar. Entonces habrá que llamar a los muchachos. ¿Pero a quién? Ah, no. Tú lo vas a tener que buscar. Yo, después del lío que tú tuviste la otra vez, cuando me fuiste a llevar, yo no me voy a meter en eso. Ay, me metieron en un lío, mire, iban hablando ahí que te yegua como dos locos. Yo no, yo no, yo no. Que ellos se fueran y que vengan ellos de nuevo. Porque si ellos quieren trabajar, que vengan a trabajar, porque para algo fue que lo contrataron. Bueno, pues ellos tienen serios problemas porque ellos quieren cobrar dinero sin trabajar. Y lamentablemente... El papi creo que va a terminar hoy. Él no va a terminar hoy. ¿Quién dice? Papi creo que va a terminar hoy trabajando él solo. Bueno. Mira, le falta todavía el patio entero. Y yo no puedo trabajar porque me duele un dedo. No, yo piedra no puedo cargar, pero otra cosa sí. ¿Qué tal ahí esa estufa? Está bien. Bueno, vamos a tener que llamar a esa gente porque... No, porque los otros calderos van ahí abajo, yo no sé ahora dónde poner la estufa. Pero hay que preguntarle a papi si él quiere que llamen a esa gente, porque después del lío que tuvieron la otra vez. Y yo no voy a buscar a nadie, porque después del lío que tuvimos cuando tú fuiste a llevarlo, yo no voy a meter en eso de nuevo, ¿no? Ay, no. Duele la cabeza. Bueno, pues vamos a buscarlo. Vamos a hablar con tu papá. Déjame yo preguntarle a papi, espérate. Está bien. Me avisa. Está bien. Papi. Pero una pregunta. ¿Usted cree que tú no tienes proceso hoy? No te sé decir, mija. Porque mira, todavía te falta todo el patio. Mami, yo te vamos hablando. Tú tienes que llamar a esos hombres que estaban aquí la otra vez para que te ayuden por lo menos. Pero espérate, antes de que tú digas algo, yo no lo voy a buscar. Porque después del lío que tuvieron con mami, cuando ella lo fue a llevar, por eso no. Mira, yo te puedo ayudar, pero me duele un dedo. Porque me imagino. No, no, ese no es tu trabajo. Lo trabajo tuyo es estudiar. Entonces, lo que es que tu mamá me dice que me va a ayudar a trabajar. Tampoco tu mamá, esos trabajos no son para mujeres. Mami está pegando una estufa allí, pero como quiera. Solo lo voy a dar un viaje de nuevo para Haití. Yo lo voy a buscar. A ver si el papá, a rogarlo, a ver si el papá me lo dejan de nuevo, porque yo lo mandé en mal forma. Que ellos estaban comiendo demasiado. Mírate, tú atropiado. Yo tú atropiado. trabajando solo. ¿Tú sabes lo que yo vi a ellos? En una playa. Ah, kite m poze m. Ap poze m la. Mesye, mizè m t ap pase kay patwon an Sendomeng. Gade kòman m ap jwi lavi m. Mwen lekòl, m ap etidye. M p ap tounen Sendomeng ankò menm. M ap toujou rete m isit, m ap pran plezi m, enjoy mwen avèk zanmi m. Kite m chita la, m ap pran plezi m. Gade bèl plaj, bèl pisin mwen. Lòt bò a m pa t wè, se mizè pase. Sekle nan jaden, netwaye kay, bon. Bon bò isit, m pa gen anyen, m pa gen kote m pral ankò. M al Sendomeng, se lè m fin gen kòb mwen, lè m gen tout sa m bezwen. Lè sa m pral vizite kòm touris. Apre sa, m enjoy mwen. M ap vini. Con dos cocos cada uno, y mira, te que tropeó, está bien de que tú lo contrataste a ellos, pero si tú lo contrataste, tienen que estar trabajando son. No, es que ellos no me estaban ayudando por dinero, solo yo le pagué a su papá unos cuartos, entonces ellos vinieron, yo le dije, yo le dije que yo le iba a poner los dos a la escuela. Yo no mandé a ninguno, solamente estaban trabajando ahí conmigo. Pero bueno, mami estaba hablando de eso. Ellos querían verdad, me dicen, mándame para la escuela, esos no son los que habló usted con mi papá. Le dije, bueno, todo lo que son, lo que uno hace es aprender algo en la escuela. Imagínense, yo lo mandé y sin mandarlo para la escuela, yo lo devolví de nuevo para Haití, porque no sé. Bueno, vamos a. tener que llamar a una. Yo ni siquiera minuto tengo. Porque como está nublado. Yo voy a hablar con mami a convencerla de que a ver si ella, porque después de ese lío, ella me dijo que ellos iban hablando y que diciendo cosas y que por aquí, que ella estaba que con toda la paciencia. Y cada semáforo que ella se paraba, ellos se querían apiar y que tirarse fotos en la calle con el otro carro. ¿Sabes que son congos que vienen de Haití, que son locos? Que ella pasó una vergüenza, mira, y yo, que yo no, bueno, yo fui y me quedé en el camino, gracias a Dios. Cuando fuimos la otra vez. No ve que el pantalón que yo le di a uno, yo tuve que ponerlo de nuevo. Porque los pantalones, ellos comenzaron a ya dije que dame la guagua para ir a dar vuelta. Oh. Y lo llevé para el cunuco porque yo le arranqué par de matitas. Ellos no quieren traer saco, no, no, que yo tengo que ensuciar la guagua hasta Tú lo traíste muy popi a ellos, tú lo pusiste en muy, en Por eso mismo que cogí un pique. Lo subiste en esa nube, ahora tienes que bajarle porque ellos están muy tutú. Por eso mismo le cojo un pique y se lo mandé. Mira, ahora lo necesito, mira. El trabajo. Ah, déjame ir a hablar con mami. Ese tú estás acomodándolo tanto ahí, con comida y todo. Tounen ankò. Eksplike w bezwen rive. Fò w lite. Pa janm met nan tèt ou rive san w pa fòse. Pa bon pou ou, zanmi.